Sak pase? Kòman nou ye? Bon, jodi a m pral prezante nou 5 fason ou menm ou kapab toujou rete kontan nan lavi w. So, ann ale! Premye fason an se renmen pwòp tèt pa w. Avan ke ou renmen yon lòt moun, ebyen panse a tèt ou dabò. Pa janm renmen moun plis pase pwòp tèt pa w. Menm yon fanm, avan ke w tonbe damou yon fanm, se tonbe damou tèt ou avan. Pran swen tèt ou, valorize tèt ou. Dezyèm fason an se fè di byen. Menm lè ke ou fè yon pakèt move eksperyans nan vi w, ebyen pa kite move eksperyans sa yo fè w sispann fè byen. Fè byen toutotan ou kapab, toutotan ou gen kapasite fè l, toutotan ou jwenn yon okazyon pou kapab fè byen, se fè byen nan lavi w. Twazyèm fason an se rete pozitif. Toutotan ou rete pozitif, li pi bon. Toujou panse ke ou kapab devni yon gwo bagay. Toujou panse ke ou kapab reyalize nenpòt bagay. Toujou panse ke ou kapab atenn nenpòt bagay. Rete pozitif, toujou panse pozitif. Katriyèm fason an se padone, sa vle di padone tout moun ki fè w mal. Pa janm kenbe moun nan kè, paske ou pap janm bliye mal ki te pase a. Se padone pou kapab fini ansanm avèk bagay sa. Sa vle di, pase toujou rete pase. Toutotan ou kenbe moun nan nan kè, se toutotan tou, w ap toujou gen tristès nan kè w, w ap toujou mal alèz, w ap toujou twouve w nan yon fason ki vrèman atriste, paske chak fwa ou kwaze ak moun nan, ou pral toujou raple w men sa moun nan te fè w. M ka konprann, se vre, ou pa janm bliye mal yon moun fè w, se vre, men fòk ou aprann padone moun. Senkyèm fason an, se pa janm eseye fè moun mal nan vi w. Toutotan ou kapab evite mal, se evite l. Menm lè mal yo vini, bat pou evite l. Pa janm eseye fè moun mal. Toutotan ou kapab evite abize yon moun, se evite l.